Mennaj, konkibin, konkibin, hein? Oubyen fiyanse, e mari, m pa konnen, paske nou te prèske t ap viv menm kote, avèk jèn etidyant sa a ki pèdi lavi l lan, n ap pale de Flora. Depi kèk jou la, nou t ap chèche w, ou te pwomèt pou w te pale avèk nou, e ou deside fè l maten an la. Ann ale non. Bonjou. Bonjou Guerrier. E Guerrier, sa k fè m pa t ko rele w, m te sou chòk. Ou te sou chòk? Ya, eta espri m pa t nòmal pou m te kapab pale avè w. Ok? Ok. Koulye a, ou dispoze? Wi, mwen dispoze. Sèl ke tout moun ap pale san ke yo pa menm rann kont ki sa ki gen. Facebook ap voye moute, yo di se Jovenel. Padon? Avèk, wi, tout moun di se Jovenel, e Jovenel pa gen revwa a sa, paske Jovenel se prezidan li. Se Jovenel? Wi, sou Facebook, y ap di se Jovenel, men Jovenel pa gen revwa a bagay konsa. Non, non, ann ale, ban nou vèsyon pa ou menm sou sa k pase a, sa w konnen de li. Ok. De asasina. Mesye Guerrier, san vou kache, m fè yon long pakou avèk Marline Nerestan Flora. Ok, m fè yon long pakou. Sa vle di nou soti Okay ansanm. M ap ba w tout istwa. Nou soti Okay ansanm, nou genyen 14 an ansanm. Nou gen 14 an ansanm. Sa vle di ke nou soti lan, men kiyès ki vin avè li isi, se mwen menm. Se mwen ki vin avè l isi. Li nan kapital la. Sa vle di ke menm kote an, li t ap viv ansanm avè m lakay mwen. Ki kote? Ou la, Gègè? Wi, ki kote? Se Kara 2. Kara 2, ok. Ok. Sa vle di gen yon ti pale anpil de fanmi, epi menm kote a, li di konsa, a, e pale anpil, fè ti pale anpil, epi menm kote a, epi li di m konsa ke, e li leve, li ale. La nou ki jou, nou ki dat egzakteman? A sa ben an 2018. Ah ok. A ben an 2018. Aprè 3 semèn li rele m li di m ah cheri, m santi ke m fè yon erè, e mwen vle viv avè w. M di pap pwoblèm. Menm kote an, la, nou retounen l ap viv men li di m konsa pou m kapab viv avè m fòk mwen al fèmen yon kay pou li. Men bò kot fanmi mwen l ap rete. Kounye a m di l anben oke, annatandan, w ap fè yon ti tann mwen. Sèt. Epi la, li di m konsa, enbyen, pa gen pwoblèm. Li vin al abite Matisan. Li vin al abite Matisan. E kay yon, kay fanmiy li. Menm mesye wa ki te vin nan radyo a, avèk tout moun wè lakay la, li ba li li lènmi avèk tout, tout moun lènmi avè l. Tout moun lènmi nan kay la ansanm avè l. Tout mesye wa ki te vin nan radyo a. Yo lènmi avèk kiyès? Avèk Flora. Ok. Ok, te gen diskisyon antre yo menm anndan kay la. Ok, sa k fè mwen pa vle, pa t vle pran telefòn paske mwen te sou chòk. Paske m sou chòk, sa vle di ke. Sou chòk pa ka anpeche w pale avèk fanmi w e fanmi Flora. Non, paske, non, twòp moun ap rele m, twòp moun ap rele m paske Flora se yon manman l ye pou mwen. Wi, non, men kounye a ou konnen tou ke l gon fanmi ki bezwen eksplikasyon tou. Egzak, men vwala, egzak. Paske m te di konsa, ou wè menm dcpj, m te di l randevou, m ba li randevou, m te di l jodi an, m ap vin kote l. W ap vin kote kiyès? M ap pral dcpj paske m te di l m ap vini. Jodi a? Egzak. Ok. E sa m te ba l, dcpj, m te ba l randevou, m te di l jodi a m ap vini. Gary, sa k pase? Nou t ap chèche w nan telefòn, n ap rele w, ou gen pwòch ou k ap rele w, yo pa janm tande w. Poukisa nou te fè konsa pou nou te jwenn ou? Mesye Pierre Renel, mwen te sou chòk, mwen te sou chòk, mwen choke, mwen pa t kapab pran telefòn nan, m te oblije met telefòn nan de kote, paske m pa t santi m an eta, paske Flora se yon manman li ye pou mwen. Paske m soti lwen ansanm avè l. Nou gen 14 an ansanm. Gen de moun ki pa konprann reyalite a. Gen de moun ki pa konprann reyalite a. Paske frè a pa gen manman, li pa gen papa, se mwen ki gen manman. Ann ale, paske ou konnen sa k pi enterese n la. Non, m pral avè w, m ap ba w tou detay. Nou prale, nou prale o fon. Gen de eksplikasyon ou pral bay DCPJ, men nou menm, sosyete an bezwen konnen ki sa k pase, sa w konnen de asasina mennaj ou Flora. Non, m ap ba w tout pakou yo, m ap ba w tout pa grav, se fò m, m prale koupe kout, met nan makout, m fin avè w. Ya. San vou kache, etan done m di w m fè yon pakèt pakou avèk Flora, li l abite Matisan, epi li vin al lekòl Frè Wòk. L al lekòl Frè Wòk, l al fè filo, epi m kontinye ap peye lekòl. Aprè l fin tèmine lan filo, kounye a l di m konsa ke li prale lan fakilte. Kounye a m di l ok, pa gen pwoblèm. L al chwazi, epi lan inivèsite l vle a, m di l ale. Kounye a li chwazi, l di men sa, yon moun ki pa bezwen yon moun, m pa kwè ke Guerrier pou l chwazi pou l fè l yon mal. Imajine w, m santi depi lan filo m fè l al konpoze, aprè kounye a m kontinye ap peye lekòl kòmsadwa pou li. Etan done frè avèk frè l ki pale, ki di sa, frè a pa gen revwa anyen, pa egzanp avèk Flora, pa egzanp. Paske Flora se mwen k manman l, se mwen k papa l. Sèt, lè Flora prale lan premye ane fakilte medsin nan, etan done ke kounye a li voye 500 dola ba li, li di l konsa ke pou l ale paske li pa gen lajan. Depi lè sa, premye ane, men Flora an dezyèm ane, li pa janm di l konsa a sè m men sa l ap ba ou, men sa l ap ba ou, men sa l ap bay. Anyen li pa janm bay. Ok? Kounye a se mwen menm ki manman l, se mwen ki papa l. Tout bagay nèt, an jeneral. Ok? Pou fini di w, etan done frè a di e ke se avè m li te ye, tout bagay. Sèt, frè a se avè m li te ye. Se avè m li te ye, se madanm mwen li ye. Paske m te pran responsablite avè li menm. Paske lè ke li te lakay li a, li te gen chòk avèk lòt moun yo. Kounye a, ke mesye a di l konsa, mesye a ki te vin nan radyo a, li di konsa ke gen diskisyon antre yo, kounye a li di l konsa ke sa k fè w cho a, l a fè w frèt. Paske mesye a ki nan kawòt te vin pale nan radyo a. Lè Flora eksplike m sa, m di kisa w genyen menm? Li di wi li pral dcpj pou misye. M di l non pa fè sa. Paske antre nou menm ki la, sa pa ka gen diskisyon pou leta mete pye nan sa. Ki lè l di sa? Ki lè sitwayen an te fè l menas la? Avan frè a te pati a. Avan frè a pati a. Avan frè a pati a, li lènmi avèk frè a. Li lènmi avè l. Paske poutèt diskisyon sa a, li te di frè a foule l deyò lakay li a. Lontan? Non, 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 pa gen lontan. Oh. Pa gen lontan, non. Ki lè sa te fèt? E, nou nan mwa de avril la? An avril. An avril. A vle di, disi fevriye, li fè sa. Fevriye avan. Sa yo te genyen kòm pwoblèm? Men pwoblèm ke yo te genyen, se aprè te gen yon bagay ke m kwè Flora te kase lan kay la, yon tiyo, li kase. Kounye a epi yo rele Fils-Aimé, tout bagay, kounye a Fils-Aimé di l konsa, al fout jwenn mari w e fout kite kay la, se sa misye di. Di al fout jwenn mari w, kite kay la. Fils-Aimé di sa fè lontan l pa pale avèk Flora. A men poutèt sa wi, poutèt sa wi, poutèt sa lè diskisyon antre yo kounye a misye granmoun. Ok, donk ou ti kras ap kite nou sou swaf nou la, paske petèt si n gen tan n a retounen sou istwa pase, kòman w kote w sòti avè l pou rive la, men kounye a n vini sou jou lanmò a, asasina. Ok, vrèman la avè w. Li ap fè staj. Li di m konsa ke li fè staj la kòmanse. Li fè yon semèn ap soti Matisan pou vin nan Lapè. Li di m konsa, a, jan de sitiyasyon Matisan ye a, anba bal tout lajounen ap tire a, e m pa kon, m pa ta kontan pou m ale viktim anba bal la, kisa w kapab fè pou mwen? E m ta fè yon ti tan lakay ou a, etandone ke kounye a ke pou m te ka ale mye. Mwen menm, mwen vle pwoteje li. Paske si l ap soti anba, tout lajounen katouch ap tire, bal ap tire. Kounye a ke mwen menm, m al chèche pwoteje li. M al pran l. Kounye a l fè yon semèn, m di l konsa, semèn sa m p ap ka vini, petèt se lòt semèn. Ok, le 14, li soti lakay li, epi li di m konsa ke e menm nan lapè a wi. 14 avril. Wi, yes. Li di m konsa ke. Lakay li, kote l te ye Matisan, pou vin lakay ou. Non, non. Li sòti lakay li le 14, li vin nan lopital la, li vin fè staj. Ok, li vin fè staj. Kounye a li rele m, lè l fin fè staj la, li di m konsa, ebyen, èske w ap kapab, w ap toujou vin pran m nan? Èske se menm jou a, menm le 14 lan? Egzat. Nan apremidi. M di l konsa, a, m ap travay, se talè m fini. Li di m, ok, pa t pwoblèm, m ap tann ou. Efektivman, wi, lè m fin travay, m pase m pran l, l al avè l. Chak maten, chak maten, m ale, m depoze l, m al chèche l lè apremidi. Ok? Se te anivèsè m, li vini l pase ti tan anivèsè ansanm avè m. Le 14 lan? Non, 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 non. Sa vle di le 20. 20 avril. Sa vle di, yes. Sa vle di se te anivèsè m, li pase ti tan avè m, tout tan nou la, nou la, nou ansanm. Se te anivèsè pa w ou anivèsè pa l? Pa m, pa m. Ah, ok. Ok, chak maten m ale, m depoze li, li fè ti tan avè m, epi. Li gen pou l te ale nan wikenn nan lakay li, li pral chèche rad li paske li pa t vin a rad, mezi rad staj yo ki te nan men l avèk yon mayo, paske li pa t vin avèk rad. Paske li te di m se wikenn nan li pral dèyè rad paske li pa t vin ak rad. Kou l te dòmi, se avèk rad mwen li te dòmi. Ou la? Ok. Nan jedi maten, m ale m depoze l. M depoze l jedi maten. Mwen di l konsa ke m ap vin chèche li. Li konnen dabitid se nan apremidi m vin chèche l. Sa vle di disi bò onzè, dizè midi nou prale. Li di m, a, m nan staj la wi. Kounye a di m konsa, a, ou pa ta ka pote yon. Ki jou nou ye la kounya? Ki jou nou ye? E m ap vin jwenn nan, mwen nan zòn Karabe, m ap vini talè, kou m fin pale avè w la, m ap desann DCPJ, m ap prale. Non, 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 se pa sa m di w non. Mwen di w ki jou nou ye, lè l di w pou vin chèche l la, ki jou nou ye? Ki dat? Lan jedi, lan jedi. Jedi. Lan jedi sa, jedi sa ki pase a. Ok. Jedi sa ki pase a. Nan jedi sa ki pase a, kounye a li di m konsa ke, a pote yon manje pou mwen, m di, a m pap gen tan non. E achte yon manje pou kapab bò lopital la paske m pap ka rive vin kote w. Sa se nan telefòn li di w sa oubyen mesaj li ekri w? E nan telefòn li pale avè m. Ok. La, kounye a, lè l di m sa, li di m a ben ok. Se sa l di m. Epi nou la. Epi la aprè midi, mwen kite travay mwen, m ale, m pase vin chèche l. M pase vin chèche li. Lè m rive nan lopital la, m ap chèche l, m pa wè l. Kounye a m di, o sa k ap pase la? Kounye a, m di l petèt gendwa se anndan lopital la li ye. Kounye a m ap chèche l, m vire, m tounen, m chèche l, m fè wonn nan lopital la, m pa ka jwenn li. M di kèt. Tèlman m konnen ke li pa alèz avèk moun yo lakay li an. Se yon dam ki sou kote, yo rele Mona. Kounye a m di l, tanpri, al gade si w wè Flora lakay li a pou mwen. Kounye a se lontan nou te, epi menm kote al rele, di Islèn, ou pa wè Flora pou mwen? Li di, non, m pa wè l, paske si l te vin la, m t ap gentan wè l. Kounye a l di, a bon, al gade nan chanm li an si l wè l. Epi kounye a, li vire, li tounen, li tounen, li pa wè l. M di tèt, kounye a, epi Mona di m konsa, a, li pa wè l non. Li pa wè l. Epi menm kote a, lè sa a, m rele zanmi l. M rele zanmi kondisip li yo, m mande l, e kote frè a, èske li ansanm avè n? Epi, o non, li pa ansanm avè n, e ba yo rele lòt moun. Lò, mwen rele lòt moun, yo di m non, yo pa avè l paske li kite l al. Telefòn ou rele yo oubyen? Wi, nan telefòn. Kounya, etan done ke lè m rele yo nan telefòn, yo di m konsa, non, yo pa wè l paske yo te kite l nan lekòl la. Epi la, m ap chèche, m pa ka wè l. W ap chèche ki kote? Anndan lopital la toujou. Donk se pandan w anndan lopital la ou fè kout fil sa yo? Wi, egzat. M sou chòk, m sou chòk m ap chèche. Lan vandredi maten, gwo bonè, m leve. Non, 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 ann fini avèk lopital la toujou nan jedi a. Lè w rive. Yes, men se la, men, wi, m pa jwenn. Vandredi avè nou, frè. Nan jedi, lè w rive, ou mande etidyan. Ok, mwen mande lòt moun, mwen mande lòt moun, mwen mande lòt moun lopital la. Yo di m konsa ke, a, yo pa wè l. Te gen 2 ti elèv ki te la, yo te rete ansanm avèk yon lòt zanmi l. Yo te rete ansanm la, yo pa wè l. Epi lè m mande lòt moun, yo di, a te gen 2 ti dam la ki te ansanm la, e te gen youn ki t al mete l, li t al ba l woulib, li te mete li deyò nan baryè a. Apre li menm li te ale. Aprè li menm li. Kiyès ki di w sa? Moun ki ti machann yo k ap vann yo, m ap mande yo eksplikasyon. Epi la, menm kote an, lè ke mwen mande ti machann nan, yo ban m eksplikasyon sa. Epi, etan done ke m mande yon lòt ankò, yo di m, a, se yon sèl kidnapin ki te fèt, wi, bò midi, te gen 2 nèg moto ki te kwense yon dam, yo te pran valiz. M di, kèt. Te pran valiz, èske te pran dam nan tou? Se sa yon moun di m, sa yo di m yo te kwense l dam lan, sa vle di ke sou moto, yo pran l, sa vle di sa l di m, e sa e rapòte m, sa vle di ti machann ki devan. Yo kidnape moun nan sou moto? Se sa l di m, yon ti machann ki di m sa, sa vle di yo mete l sou, yo kwense l sou moto, yo pran valiz li, e sa l te di m. Non, non, èske yo al avèk li? Èske yo di w y al avèk li tou? Y al a moun nan? Non. Yo pa di m sa. Yo di m dam nan yo fouye l, yo pran valiz li, yo kwense l. Y ala, yo kwense l, yo. Ou pa mande si yo t al avèk moun nan, avèk demwazèl sa a? Non, m jwenn yon lòt moun ankò. Mwen mande, li ban m menm eksplikasyon an toujou. Li di m konsa ke li pa okouran si dam lan yo pran l sou moto. Lè m ap chèche yon lòt ankò toujou, lòt la di m konsa, A, e sanble dam nan yo te tou al avè l sou moto. Se sa l di m, yon lòt moun. Sa vle di m jwenn plizyè vèsyon. Dabitid se mwen ki toujou vin chèche l, Guerrier. Dabitid se mwen ki toujou vin chèche l. Sa vle di zanmi, zanmi, ok, zanmi, zanmi, fanmi kapab kritike san ke yo pa menm rann kont. Ok, dakò. Bon, ban m mande w lòt kesyon ankò avan pou n ale nan vandredi a. Ou di lè w rive lopital la. Non, non, pou lè jedi, tande, tande, tande. Nan jedi a. Nan menm jedi, nan menm jedi swa. Nan menm jedi swa, m fou Guerrier, m ap chèche. M ap chèche, m ap fouye. E sèl mwen, pa t gen okenn fanmi ki te kanpe ansanm avè m. Ou wè tout fanmi kounye a, yo vin kanpe. Èske w te mete yo okouran tou? Oh! Tout moun okouran. Okontrè, genyen ki di yo ka yo pa ka vini, yo pa vle pou yo kidnape yo. Se mwen ki pran batòl pèlerinaj mwen, Guerrier. M ap chèche l nan tout Pòtoprens. Ok. E nan lopital la, èske w ale nan administrasyon lopital lan pou w al di ke ou gen mennaj ou la ke w te vin depoze, li rele tèl jan, li nan staj, e ke w vin chèche l ou pa wè l? Èske w t al nan administrasyon lopital Lapè a pou di sa? E la administrasyon an? Bon, mwen te jwenn yon doktè. M jwenn yon doktè k kanpe devan an, m te eksplike l fè a. Kounye a, li di m, bon, li pa okouran bagay sa a. Sa vle di moun ki te, moun ki t ap fè, pa egzanp, moun ki t ap fè, ki te, k ap dirije tout etidyan sa yo, paske m pa t gen telefòn li pou m te rele l, pou m te mande eksplikasyon sou sa. Wi, men kanmenm, ou antre nan yon lopital ki se yon administrasyon, se ki gen moun k ap travay ladan, ki gen de responsab. Menm jwenn yon doktè. Menm jwenn yon doktè m mande l. Nan menm tèt mwen vin cho Guerrier. Se pa sa tèt mwen vin cho, tèt mwen santi m vin varye paske m choke Guerrier. M ap chèche l. Yon moun ki chè pou mwen Guerrier. M ap chèche l ke m pa ka jwenn li. Kounye a sa k vin pase? Kounye a menm kote an, nan menm jou sa, m ale nan komisarya 33. M al di a kòmandan, mwen gen yon pwoblèm la. Pwoblèm mwen genyen, konse m gen yon etidyant k ap fè staj nan lapè a. Etan done ke mwen pa wè li, mwen ta vle pou n ta al fè yon bèl tchèk anndan lopital la. Sa yo di m non mesye, e pa nan bagay sa la. E bagay sa la, se aprè 3 jou. Se aprè 3 jou, si yo te rele w la kounye a, yo te mande w ranson. Epi kounye a, ou te ka ban m nimewo telefòn ki rele w la, epi ou kapab fè, ou kab fè entèvansyon pou ou. Ay, m di, sa k pase? Kounye a la, vandredi maten, gwo bonè, mwen leve, mwen pran tout etidyan yo, m di m leve 5 è di maten, epi m rive nan lopital la. Ou t al lopital la vandredi maten? Vandredi maten, 5 è m leve. Kounye a, m reyini tout timoun yo, m mete yo ansanm, m di yo, ban m eksplikasyon, kisa Malin te gen avè nou? Kisa k pase a Malin? Yo di non, yo pa t gen okenn pwoblèm, yo te ale, yo te kite l la ansanm. Kounye a, yo di ba yo rele yon lòt zanmi si l pa lakay li. Yo rele lòt zanmi an, li di konsa ke li pa la. Yo di ba yo fè yon lòt kout fil ankò, sa vle di nan tout etidyant yo. Li di non, l ap vini kanmenm, l ap vini kanmenm, ba yo fè yon lòt kout fil. Y ap rele yon lòt etidyant, yo di kèt, yo pa ka jwenn li. Yo di kèt, genlè e lakay li li ye. Kounye a, rele l, rele l, rele, yo pa ka jwenn li. Kounye a, m di bon, medam, e kisa l te gen avè nou? Li di non, yo pa t gen ansanm, yo te ansanm. Okontrè, te gen yon dam ki te vini, ki t ap bay enfimyè yo yon machann, okontrè ke yo te mezire ansanm, men yo pa t achte. Epi dam nan te vin ale. Dam nan te vin ale. San vou kache, e lè m di l, anben, oke. E lòt la di m konsa, se li menm ki te dènye wè l. M di, bon, si se ou menm ki te dènye wè l, ban m yon ti eksplikasyon. M di ke w ap ban m telefòn ou. Jis m pral pote doleyans lan bay dcpj. Al pote doleyans lan bay dcpj. Kounye a, e pandan se tan m sou wout m prale, ti dam nan rele m, li di m konsa, a wi, e si dcpj mande w nimewo telefòn, fò w pa bay li wi. M di l o. M etone, m di l konsa, m di l, m di oke. Lè w di m oke, lè w di m pa bay nimewo telefòn nan, ou mete m an divizyon, ou mete m an konfiz. Paske se yon moun m ap chèche, lè w di m konsa, si dcpj mande m nimewo telefòn, paske se mwen ki te dènye wè l. Se mwen ki te dènye wè l. Nòmalman, fòk mwen mande eksplikasyon de sa. Èske w t al dcpj nan vandredi a? Ok, nan vandredi m al dcpj. Mwen jwenn yon dam devan, e mwen di bonjou, e li te nan espas 8 è. 8 è, lè m parèt, li di m konsa se a 9 è l ap relouvri. Gary, Wi, wi. Note, a oken moman ou pa t janm konpoze nimewo telefòn Flora lè w pa wè l la. Ou pa janm, nan eksplikasyon w ap bay la, ou pa janm di ou te rele Flora. Ou jis pa wè l epi w deside chèche l. Donk sa k nan tèt ou lè w fè l konsa? Poukisa ou pa t rele l? Poukisa ou pa t rele l dabò? Ou pa janm rele l la, daprè sa w ap eksplike. Ou pa janm fè nimewo telefòn li lè w pa wè l. Guerrier, m rele l, Guerrier, Pierre Renel, m rele l, m rele l, m rele l, mwen m pa ka jwenn li. Kounye a men m fou, tèt mwen farin nèt la Guerrier kounya. Ou pa di nou sa, ou pa di nou sa. Non, ou pa di sa. Ou pa di nou sa. Non, m pa t ko di w sa, m panse, brèf. Ya, se nan sans sa, m eseye m rele l, m pa ka jwenn li. M rele l tout lannwit m ap eseye rele l, kounye a m fou m ap kouri. Lannwit la se zanmi m ap rele, m ap rele èske l lakay li, èske l lakay li, sa k pase? Sa k pase, sa k pase? Ou konprann? Se zanmi m ap eseye rele, m ap rele l tou m pa ka jwenn li. Se la ke mwen vin yon ti jan m konfiz. Lè dam nan di m sa, ok, m al nan dcpj, dcpj m anviwon, m ale, m retounen ankò. M vin parèt a 10 è. Ou retounen dcpj a 10 è? Enhen, a 10 è. A 10 è. Nou vandredi. Nan vandredi. Non men, men M retounen a 10 è. Talè, talè, talè. Lè ou retounen a 10 è, ou al fè kisa? M al fè plent lan ke mwen menm, mwen pa jwenn li. M al fè deklarasyon an. Menm kote lè m al fè. E ki jou yo dekouvri kadav Flora? Ki jou yo dekouvri kadav Flora a? Yo dekouvri li nan samdi. Se sa, se sa, wi, se sa yo di. Pa nan samdi. Nan vandredi. Paske se nan vandredi n ap fè jounal lan la, lè sitwayen an, sa li pou li, bòfrè l, m pa konnen. Non, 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 non. Talè, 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 sitwayen. Se nan vandredi, pandan n ap fè jounal la, nou fin resevwa l, yo voye foto a ban mwen, m bay misye l, oke, li di m efektivman se li menm. Nan vandredi maten. Wi. Donk kijan fè a 10 è ou ale dcpj? Non, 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 tande byen, Guerrier. Non, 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 Guerrier. Misye a pa vin fè deklarasyon nan vandredi non, Guerrier. Kilè l vin fè l? Se nan lendi, Guerrier, ou pran chans wi. Nan lendi, Guerrier. Nan lendi. Non, men ou di m yo dekouvri kadav la nan vandredi, nan samdi. Donk, si yo te dekouvri kadav la nan samdi, li pa ta ka vin fè deklarasyon an nan lendi. Li t ap gentan okouran. Ah non, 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 se pa konsa. Se pa konsa. An se nan lendi, ok, la m al avè w, w al fè m konfiz la. Se nan lendi, nan lendi lè ke yo, m ap chèche l. Sa vle di tout lè, tout samdi, tout vandredi, m ap chèche l. M pa jwenn li. E kòman w pral okouran? Kòman w pral okouran? Ok, tout vandredi. Tout vandredi, samdi, m ap chèche l. W ap chèche l. Nan lendi, yo rele m, yo di m konsa ke nou prale nan radyo a pou n al fè deklarasyon. Kounye a m di konsa ke, etan done, ok, m pral ba w eksplikasyon byen an. E nan vandredi, m ale dcpj, sa vle di m pa t ko ba w istwa dcpj a. Lèske m ale dcpj, dcpj di m konsa se apati de 72 èdtan. Ok, apati de 72 èdtan, kounye a ke, etan done ke li pou m fè deklarasyon sa a, paske si yo te mande m ranson, kounye a ke mwen ta pral vin ak telefòn nan ankò, kounye a ke pou m kapab bay li nimewo telefòn ki rele m nan, e lè sa yo ke yo pral mande ranson. Ou la, lè ke yo te mande ranson, lè yo te mande ranson, se avèk nimewo telefòn nan m ta pral vini, kounye a ke men telefòn ki rele m nan, kounye a lè sa yo te pral fè demach. Se sa yo di m. Ok, ban m eseye konfime sa. Kounye a yo di m konsa ke, yo di m konsa, Talè, ban m. Yo di m konsa. Gary, donk se lendi, se lendi efektivman nan jounal lan, paske Bob te la, se lendi mesye a te vini, donk se lendi kadav lan, yo te voye foto a pou mwen. Wi, wi, egzat. Se sa m ap di w. Paske se la ou menm ou fè m konfiz la, se la. Yo di m yo dekouvri kadav la nan samdi. Donk, si w. Non, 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 se ou menm ki di m, non, non, listen, wait. E, sa vle di ke se ou menm ki di m konsa, se lan vandredi misye te vini, vin fè deklarasyon, se lè. Gary, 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 mwen di w ke ou di m yo dekouvri kadav la, m di w kilè yo dekouvri kadav la, ou di m nan samdi. Donk, nan tèt mwen, si se nan samdi yo dekouvri l, pandan ke mwen menm m te gen yon jounal, se nan jounal lan. Non, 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 yo pa t dekouvri l nan vandredi a. Paske se ou menm ki mete m, ou di m konsa ke, misye te vin nan radyo. Paske m di w konsa, radyo a se te lan lendi, misye vini, kounye a menm kote a, yo just li vini paske nou te gentan planifye pou n al nan radyo. E nan. Wi, wi. Flora, ou di se yon moun ou renmen anpil. E plizyè temwanyaj ke nou anrejistre la e revele ke manmzèl te pataje a pwòch li, ke w te konn frape l e li te rive yon fwa ou te pwomèt li w ap tiye l. Oh non, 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 Guerrier. Pa vrè ditou. Pa vrè ditou. Bon, moun ki ta di w sa, se ta mechan. Moun ki ta di w sa, se ta mechan. Non, ou pa t konn fè jalouzi, ou pa t konn al nan telefòn li, sa pa rive ou al. Non, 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 non. Non, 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 non. M pa janm fè bagay konsa. M pa janm konn fè bagay konsa. M pa janm konn fè bagay konsa, al chèche nan telefòn li, fè jalouzi. Sa vle di ou pa janm frape l, ou pa janm frape l nan dènye moman yo la, ou pa fè l menas de mò? Pa gen, non. M di w sèl lè ke te gen yon ti bri, yon ti bouch avèk fanmi epi l te vin kite lakay la e depi lè sa kounye a ke te gen yon ti va epi l te vin vire l ale apre l vin pran konsyans li di m konsa a e l ap retounen men li p ap rete bò kot fanmiy mwen e sa l te di m. Gary, Gary, m gen yon kesyon pou ou. Lè w konn al chèche Flora, ou konn al chèche anndan lopital la ou konn tann nou nan lari? Se premye kesyon an. Dezyèm kesyon an, m ta sijere w, m ta sijere w, o non de la verite, pou listwa, pou w vin la lendi, lè Bob se la. M ta swete w vin la lendi. Si w vle w mèt tou kite konvèsasyon an la, kite tout bagay. Galvez, Galvez, se nou k ap fè entèvyou a. Dakò? W ap kite nou fini. Ou sijere l, men pa di l pou l kite konvèsasyon an la, se yon entèvyou n ap fè avè l. Men, kesyon m mande l la, si l te ka reponn mwen, èske lè l konn al chèche Flora, Flora konn tann li anndan lopital? Enben, ann kanpe l la avèk kesyon sa a. Wi. Wi, wi. Galvez mande w, èske se devan an li konn tann ou oubyen se anndan lopital la ou konn al chèche l? Efektivman, se anndan lopital la mwen konn vin chache l. Pafwa, mwen rele l, mwen di l konsa ke, men m prèske rive. Kounye a epi l parèt tèt li nan baryè a epi l sot deyò. Se machin ou genyen oubyen moto? Non, a machin m vin chèche l. Ou gen machin? Machin sa nan men w la nan moman an? Non. Kote machin nan? Paske w konnen teknisyen m ye, paske m gen plizyè machin ke mwen woule. Sa vle di ke m ka pran yon machin mwen vin chèche l. A ki machin ou t al chèche l jou sa a? Mwen te vin chache l avèk yon ti venn. Yon ti venn. Yon ti venn? Ya. Gary, puiske ou pa repwoche tèt ou de anyen nan lanmò Flora, e ankèt la fò l kontinye pou limyè fèt sou sikonstans lanmò a, nou menm, se pa ke n ap fè pwosè, n ap fè jijman, n ap pote yon kontribisyon antanke medya k ap fè ankèt tou. Èske w pare pou al nan dcpj? Èske w pare pou al nan dcpj lè w fin pale avèk nou la a? Èske mwen prè pou m ale? Pare pou ale nan dcpj? Oh bon Guerrier, m te ba dcpj jodi a, m te di l konsa ke m ap vini. W ap vini jodi a nan dcpj? Ou prale nan jodi a? Wi, e sa m te di l wi. Ou prale jodi a. Donk, ki lè ou vin okouran yo jwenn kadav la? Ok. Mwen di sa, se la lendi, paske nan tout dimanch ke nou planifye avèk misye ki lakay li an, li di m konsa ke, ebyen, nou prale dcpj, nou prale nan radyo. M di l, a, etan done ke ann al fè deklarasyon nan dcpj, aprè pou n al fè entèvansyon nan radyo. Se sa ke m te di l. Epi, menm kote an, e se mwen menm ki te pran baton pelerinaj lan. Pa t gen pèsonn ki te kanpe avè m non, frè Renel. Se mwen ki t ap fè tout. Ou poko di m ki lè w okouran ke yo dekouvri kadav la? Ki lè m okouran? Ke yo dekouvri kadav mennaj ou a. Ok. Se lan menm lendi an, lan menm lendi an, epi lè misye fin pale a, epi gon yon mesye ki, yo te bay nimewo telefòn mwen, gon yon mesye ki rele, ki rele m, gon yon lòt moun ki rele ki di konsa ke men yo dekouvri yon kadav e nan lopital la. Kounye a m di kisa? Nan m tèlman m tèlman sezi, m tonbe sou tèt. M tonbe sou tèt, m tonbe sou tèt, gade m tonbe sou tèt. Ou te anlè, ou te anlè, ou te anlè. Ou te monte anlè, ou tonbe sou tèt biw. E pou sa ou pa mouri? Si w tonbe sou tèt. Kòman? Non, lan sans ke m ap eksplike w la, Wi, wi. Mwen, lan sans ke m blayi atè a. Ok? M blayi atè a. Wi, men yo pa di w se li. Kòman w fè gentan blayi si yo pa gentan, yo pa menm gentan di w? Non, tande, m tèlman, non, tande wi. Yo di w yon demwazèl ki lopital la, men yo pa di w si se li menm. Non, jan moun nan eksplike, li di konsa, wi, men yon dematmwazèl, kounye a m di l kèt. M blayi kounye a m di kèt, bon m al gade. Lè sa kote w te ye, lakay ou? Wi, m lakay mwen. Kounye a m ap tande radyo a. M ap tande radyo a, epi menm kote a menm, m kouri. Non, talè, Gary. M pran yon moto, m pran yon moto m ale. Talè, Gary, Gary. W ap tande radyo a, pandan ke nouvèl la konfime sou radyo a, e vwala ke se yon moun ki rele w pou ba w nouvèl la. Non, se nimewo telefòn. Moun nan, sa vle di, menm kote yo fin bay telefòn nan, yo di, wi, men yo kouvri yon dematmwazèl la, yo dekouvri kadav li la, bò lopital la la. Epi menm kote a, mwen menm, m tèlman Sa vle di ou pa t tande, èske ou te tande lè fanmi Flora t ap pale sou radyo a? Oh, men se lè sa wi, l ap pale, li bay nimewo telefòn mwen Guerrier. Li bay nimewo telefòn mwen, epi menm kote a, epi jounal pako menm fini, misye pako menm deplase, sa vle di ke li resevwa apèl, m resevwa apèl. Epi menm kote a, nou kouri al nan lopital la. Ou resevwa. Ou al nan lopital. Non, men talè, talè, Galvès. Ay, padon, e Gary. Sa vle di, nan moman, nan moman, talè, frè. Talè. Nan moman nou t ap pale avèk sitwayen ki te la a, nou annik fin pale avèk li. Kisa n te fè aprè, lè n te fin pale avè l la? Si w te sou radyo a? Si m te sou radyo a? Wi, lè w t ap tande jounal lan, nou te fin pale avèk pwòch Flora. Men aprè Bob se di konsa ke yo, misye retounen, aprè li di konsa ke yo retwouve yon kadav, aprè Bob se Guerrier di mesye bon kouraj. Epi lè sa, epi misye di mèsi. Kounya li retounen vin di konsa ke men yo rele l, yo di yo rejwenn kadav la. Yo rele l? Wi, se sa l di. Li te retounen vin nan radyo ankò. Sa vle di li te gentan fè yon deplase, sa vle di l ap desann. Sa vle di menm kote a epi yo vin rele l. Ok, donk petèt ou pa twò fò nan radyo, m ka konprann. Donk nou te pran yon poz, nou fin resevwa l, nou pran yon poz, e letan pou n te konfime avèk li ke foto yo te voye ban nou an, se foto Flora. Donk nou retounen avè l ki konfime ke se Flora. Men ou menm ou di n ke se yon moun ki rele w nan telefòn pou konfime l pou ou pandan ke w te sou radyo w ap tande enfòmasyon yo. Tande, lè moun nan di m konsa ke se nimewo sa a wi yo sot bay nan radyo Karayib, ke etan done ke gon de matmwazèl la yo rekouvri kadav li, epi jis m di m ok, mwen tou, m tou sezi, kounye a m kouri, m pran yon moto. Ou pa t sezi lè fanmi Flora te di sa sou radyo a, lè l te konfime ke se Flora? Oh, pa sezi. Li toujou tonbe sou tèt Guerrier. Sa m fè pa sezi a? Li pa lopital. Sa m fè pa sezi a? Non men kounye a, se sa m bezwen konnen an, ki premye fwa ou okouran ke l mouri an? Èske se lè moun nan rele w nan telefòn nan oubyen se lè fanmi l lan ki te la a, mesye a te di efektivman se fanmi l? Egzat, egzat. Lè fanmi l lan vini la a ke yo sètifye, yo konfime ke yo jwenn kadav la. Se lè sa a, mwen menm, m santi m pa lan mwen. Paske yon moun ki chè pou mwen. Ok. Ou di ou pran moto, e aprè sa? Kote ou kite machin nan? Ou di ou te pran moto kouri al gade kadav la. E ou gen machin, ou sa pa t al nan machin nan. Ou di ou kouri pran moto. Si w sezi, ou tonbe sou tèt, ou sezi, ou sezi, ok, m dakò, ou ka sezi, ou tonbe sou tèt. Ou di konsa, ou kouri pran moto ale, kote ou kite machin nan, ou sa pa t al nan machin nan. Se sezisman fò w kite machin nan, oo. Kite, men fin poze kesyon, nou pa ka kontinye ankò. Ou ale twòp, wi. Twòp bagay ladan l. Ok. Galvès mande w, poukisa se motosiklèt ou te pran olye ke se ou te ale avèk machin ou? Oh! Galvès, gen yon moun ki chè pou ou, ou tande l. Ou pa t gen gaz? Li tonbe, ou tande ke l mouri. Sa vle di ke nan sans sa ou ka, moral ou gade dezète nèt. Sa vle di nan moman sa la, se machin ou te ka wè pou al kondwi. Se yon taksi moto pou pran, yon taksi moto pou pran pou al avè w, pou al depoze w. Ok, donk lè w rive, kisa w wè? Bon, mwen wè se kadav la. Mwen wè se kadav la, epi mwen menm. Ki kote ou jwenn, ki kote yo montre w kadav la? Ki kote yo montre m kadav la? Lan ponp, kote yo fè bay, kote pou yo mete mò a. Ah, ok, nan mòg lan, men se pa nan lari an? Non. Ok. Yo montre w li, e ou konfime ke se li menm. Aprè, kisa w fè? Enben, kisa m fè, Guerrier? Etan done ke yon moun ki chè pou mwen, Guerrier. E kounye a, lè m rele sè l, m di l konsa. Kounye a, li rele m, li di m, Gary, èske se li? Kounye a, m di l wi. Fè konfime. Li di m, anmwe. Kounye a, mwen menm, tèt mwen cho. M pa konn ki kote. M pa konn ki kote m ye mwen menm. M pa konn ki kote m ye, Guerrier. M pa konn ki kote m ye, paske mwen menm, m ap mache. Mwen se sèl mwen poukò m paske m fè tout semèn nan lè m pa wè l la, m ap mache. M febli. Se mwen ki te poukò m. Pa t gen okenn fanmi ki te di m konsa ke. Daprè ou Gary, kisa ki rive Flora? Sa k pase l? Kisa k pase l? Wi, sa k pase l? Kisa k rive l? Oh! Mwen menm menm pa ka konnen kisa k pase paske m make sure ke mwen menm m alèz, nou ansanm, nou pa gen okenn pwoblèm. Epi mwen menm m depoze l, kounye a lè mwen vin chèche l, mwen pa jwenn li, kounye a mwen menm ke m santi ke lè ke m ap chèche la menm, m pa jwenn li an mwen menm, m santi m gen pwoblèm. M santi m gen pwoblèm mwen menm pou tout vi m, paske se yon moun ki chè pou mwen. E yon moun ap peye inivèsite pou ou, se pa lamiz afè. Fò w ap gade sa, paske yon moun ki renmen moun p ap fè jan de aksyon sa, yon moun ki vle yon moun avanse, ki vle envesti nan yon moun, ki wè yon pwofi demen, m pa kwè ke li ta chwazi pou ta yon bòn vwa avèk yon moun. Paske mwen menm, m se yon papa m ye pou li, m se yon papa m ye pou li. Ok. Donk, jiska prezan. M se yon papa, m se yon papa m ye pou li, paske pa t gen frè l. Frè l, li di m konsa, si se te pou frè l, li t ap mouri nan Pòtoprens paske grangou lafen t ap tiye l. Fen t ap tiye l. Ok. Frè. Jiska prezan, ou pa konnen sa k rive l lan, ou pa gen yon ide de sa k rive l? Non, m pa konn ide, paske m pa konn okenn ide, paske m choke se yon ensidan ki rive. Kounye a ke pou Leta, espas konsène yo, ke pou yo ban m jistis. Se sa ki bon, paske m se yon viktim m ye. Ok. Ok, m se yon viktim. Se mwen menm, pase m pase tout ti avwa m nèt, tout mwen menm pase nan li menm. Pase imajine w, se mwen menm ke pou Leta pran tout dispozisyon l pou li chèche e wotè bagay sa, epi mwen menm pou l deklare mwen menm, pou l fè m jwenn jistis pa m lan mwen menm, paske mwen menm, ke mwen menm mwen dekapabilize nèt mwen menm. Sa vle di ke tout moral mwen fin evakye nèt, paske mwen menm m pa nan monn nan ankò. Sa se pou mwen menm. Sa se sa k fè ke m pa t ka rete menm pou lè w t ap rele m nan pou m te pale avè w. Sa vle di ke e fanmi, sa vle di ke moral mwen, lespri m pa t yon ti jan nòmal. Kounye a ki men pou m te ka rete, pou m te ka pale avè w nan telefòn. Paske si m t al pale avè w, bon, m pa t ap ka wè, m pa t ap santi m kapab retwouve m gen fòs pou m ka pale avè w. Fanmi, lè m wè sa, tout moun ap rele m, sa k fè m fèmen telefòn nan, m pa gen anyen, telefòn mwen pa, se fèmen m fèmen l, twòp apèl, twòp moun ap rele m, ap rele m agoch adwat, kounye a m vin santi ke tèt mwen satire. Kounye a ke mwen menm, Donk kounye a ou plizoumwen santi w ka pale? Wi, m santi m yon ti jan plizoumwen m kapab pale paske se mwen menm se mwen m mande jistis. Èske w jalou? Èske w posesif? Frè mesye a t ap pale avè nou la, li te di w vin posesif. Donk, ou pa t dakò Flora kite w? M pa t dakò? Pou Flora kite w. Frè a pa t konn anyen. Frè a pa t konn anyen. Frè a, ou konn sa k pase? Mambo. Frè a pa konn anyen de Flora. Se wè li wè l. Paske mwen di w sa, se wè l wè l paske li pa t konn anyen de Flora. Mande l si Flora manje maten, l pa konnen. Mande l si l manje aswè, l pa konnen. E se depi lè ke te genyen ti diskisyon de fanmi. Ok, li vin leve, li ale. Men, lè ke l retounen, sa vle di lan 2 semèn ankò, li rele m, li di m konsa, a, m santi ke m antò wi, e ke an nou retounen vin viv. Afè kesyon de moun ap di sa, yo pa konn anyen de bagay konsa. Ok? Sa vle di se mwen ki t ap viv ansanm avè l. Sa vle di se mwen ki te tout li. E kisa nou te kite? Nou kite prèske pandan 1 an ou 2 zan, sa k te pase? Ki sa k te pase? Lè nou te kite a. Poukisa w te kite avè l? Lè nou te kite a? Bon, se jis ti fanmi pale, ap di l ke manmzèl se garik manman l, se garik papa l. Tout bagay. Se ti diskisyon epi lòt zanmi, lòt zanmi k ap pote tout detay. Hein? Wi, m di sa sèlman fè 2 zan nou pa ansanm. Non, non, men pa 2 zan, Guerrier. Bon, ki moun ki di 2 zan? Konbyen tan nou fè ansanm? Nan 2 semèn nou retounen. Nan 2 semèn. Ok. Ok, Gary, n ap pral kite w ale paske fòk ou al reponn kesyon dcpj e ou di ou pral fè sa maten an. Dekri pou nou machin ke w te mennen l al travay jou sa a e machin ou t al chèche l jou a. Dekrive l? Wi, dekri machin nan. Ki machin li te ye? Ki mak machin nan? Ki koulè l? Machin sa ke w te mennen l al travay la e machin sa ke w t al chèche l la. E etan done ke M fin chèche l sou tout machin, mwen di sa, m se yon pwofesyonèl, m chèche l sou. Jou a, jou a, jou jedi. Alò, lan jou a, jou jedi an, mwen di sa, m te vin chèche l sou yon ti venn. Ki koulè? M vin chèche l sou yon ti, hein? Ki koulè li? Yon koulè gri, yon koulè gri li ye. E pou kiyès machin sa a? Non, se pa pou mwen li ye. Se mekanisyen w ye? Wi, mekanisyen m ye. A se m woule sou tout machin. Donk ti venn sa a, se avè l ou te mennen l al travay nan maten? Non, m te mennen l sou yon lòt. Ah, w al chèche l sou yon lòt machin? Ya, paske ou konnen se mekanisyen m ye, sa vle di ke m sou tout machin, sa vle di ke kliyan an kapab ban m machin, mwen woule epi m gade ki pwoblèm li gen. Aprè, Èske ou kapab pataje avèk nou pakou w pandan jounen jodi a? Kote w te ye? Èske gen moun ki ka temwanye ke ou te ansanm avèk yo pandan konbyen tan? E moun? Wi, m di w kiyès ki ka temwanye ke Gary te ansanm avèk yo pandan tout jounen jedi a jiskaske l t al chèche mennaj li nan lopital Lapè? Sa vle di e moun ki te akonpanye m oubyen? Wi, wi. Guerrier, Ann ale, san vou kache. Fanmi se nan telefòn y ap rele m wi. Ou pa ko pran nouvèl? Ou pa ko pran nouvèl? E konsa wi Guerrier. Non, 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 se pa sa m di w. Nan jedi an, ou mennen l al travay, al fè estaj, pa vre? Ya. E w al travay ou menm? Ya. Ok. Kounye an, ban mwen pakou w pandan jounen an. Ou fè tout tan w nan garaj la oubyen? Wi, m ap travay. M ap travay epi mwen menm m ap regle lòt aktivite. M ap travay epi nan apremidi lè m fin tèmine, m fin tèmine bò katrè yo, epi mwen menm aprè mwen menm mwen pase m ap. E ki kote Gary te ale pandan jounen an? Mwen menm? Wi. Pou jedi an? Wi. M pa fè okenn kote. Sèlman ke m al achte manje, m manje, epi m pa gen okenn pwoblèm. Okontrè, li te rele m, li te di m pote yon manje ba li, m di l konsa. Ki kote garaj la ye? Li lakay mwen. Kòman? Li lakay mwen. Kisa k lakay ou a? Garaj lan. Oh, se lakay ou ou travay? Ya, m travay nan garaj lan, m fin travay nan travay mwen. Gary, Gary, men sa m ap eseye fè a la. M ap eseye retounen avè w sou pakou w, sa vle di chemen w te fè pandan jounen jedi a. Lè w sot lopital lan, ou depoze mennaj ou a, ki kote w t ale? E kisa w te fè pandan jounen an? M al travay. Ki kote w al travay? M al travay nan travay ki tou pre ACI Dayiti an. Sa l ye? Ki sa l ye? Se yon travay ki gen yon pakèt materyèl ladan. Sa vle di lan menm jedi an epi lan apremidi ke m vin chèche l. Ki sa l ye? Travay la kòman l rele? Kòman, kote w ap travay la kòman l rele? 2B. Kòman? 2B. BB? Anfas a, anfas a seri a li ye. Sa l ye? Se yon garaj oubyen se yon machin? Wi, wi, wi. Non, se yon garaj li ye. Garaj la rele BB. Ya. Sa vle di jedi a se la w t al travay? Wi, m al travay la, epi lan apremidi m al lakay mwen. Ok. Pandan w nan garaj la, ou pa t janm deplase ditou? Non, m pa fè okenn pa. M pa fè okenn pa, m pa deplase, m pa ko fè okenn kote. Ok, ou di m garaj sa a, li ki kote? Anfas Acieri Haiti. Yon baryè ble li ye, li anfas Acieri. Anfas Acieri. Ok. Dakò. Donk, e gen moun si y ale la, e y ap ka mande pou ou, y ap jwenn ou, yo rekonèt ou nan espas la. Wi, paske m fèk vini, m te fèk vini nan travay la, paske m fèk pran l. Ou fèk pran travay la? Yeah. Depi ki lè? Konbyen jou ou genyen w ap travay la? Anviwon m gentan gen 2 jou. 2 jou depi m ap travay la. Sa vle di m gen 2 jou depi m ap travay. Ou gen 2 jou depi w ap travay nan garaj sa a? Wi, wi. Sa vle di m fèk jwenn li epi m tou kontinye ap travay. Kiyès ki ba w djòb sa a? Ou gen kontak moun sa a? Si m gen kontak li? Wi, ou gen kontak moun ki fè w jwenn djòb sa a? Bon, etan done ke moun ki fè m jwenn djòb la, se yon zanmi ki long dat la, epi li pa menm la menm, epi m rankontre avè l kounya, epi m di l konsa ke, enben, e w ap travay la, epi li di m wi, epi li di m, enben, ou ka vini, vin frape. Se yon dominiken ki long dat, epi menm kote a, epi li just te ban m travay la, epi m t ap fonksyone. Ki metye dominiken sa a? E mekanisyen li ye. Mekanisyen. Donk se li ki te fè w vin nan garaj lan. E ou kòmanse travay ki jou la? Ki jou ou kòmanse travay nan garaj la? Se mèkredi. Se mèkredi. Ah, ou kòmanse travay mèkredi e ensidan an pase jedi. Ya, ya, ya. Ok. Donk sa vle di, men gen moun ki rekonèt ou gon nan espas la. Sa vle di se pandan w anndan la, ou gentan jwenn tout machin sa yo pou w al chèche l sou yon machin, vin chèche l sou yon lòt machin? Non, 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 se pa la, se pa la. Sa vle di ke m gen mini garaj m fè lakay mwen, kounya ke mwen menm mwen jwenn. Ou gen garaj lakay ou? Wè, yon mini garaj. Ok. Donk nan jedi an, dcpj dezole wi, n ap pral kite l ale. Donk nan jedi an, ou sòti avèk yon machin, ou pa deplase kite espas lan menm, e poutan w al chèche l avèk yon lòt machin. Eksplike m sa. Se pa, non, tande wi Guerrier. Machin ke m nan travay la m pa vin a machin. M soti lakay mwen a pye, aprè mwen m al lakay mwen. Se a pye w al depoze l nan lopital la? Non, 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 nan maten. Mwen di w sa, nan maten, m al depoze l nan yon machin. Nan machin nan. M al depoze, m al depoze l nan. Pou kiyès machin nan? Se machin ke yo ban m manje. Donk sa e nan garaj pa w la? Egzat. E kisa w fè a machin nan aprè? E kisa m fè a machin nan? Wi, a machin sa w t al depoze la, kisa w fè avèk li aprè? Enben, mwen te tou pase bay mèt li, mwen tou fin avè l, m te fin oke, m bay li, kounye a la aprè midi. Ok, kote mèt li rete, abite? O, mèt li? Enhen, mèt machin sa a. Mèt li abite Santo. Santo. Sa vle di w al depoze l Santo e aprè, kòman w fè rive nan travay ou? M pran moto. Ou pran moto w al nan travay ou. E machin sa ou jwenn ou t al nan aprè midi a, pou kiyès li? Se yon lòt machin ankò. Pou kiyès li? Pou kiyès li? Se yon lòt machin ke yo ban m ranje ankò toujou. Nan garaj ou fèk ale a oubyen? Non, nan garaj pa m. Nan garaj pa w. E kote machin sa a? Machin sa a nan lakou a. Kòman, ki mak machin sa a li menm? Mak machin nan, se yon Mercedes li ye. Ok. Donk machin sa a, ou poko remèt mèt li li menm? Pou di, non, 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 m poko bay. Ou poko remèt li? Donk se a pye ou t ale nan garaj ou al travay lan? Mwen lè m sot travay, e sa m toujou di w sa. Mwen di w sa, lè ke m sot travay, mwen pase al chèche l. Sa vle di lè m sot travay, mwen pa ale al pran l nan travay la, sa vle di ke nan travay ke mwen te ye a, mwen kite l, kounye a ke mwen pran moto, m al lakay mwen, m al lwe machin, kounye a ke m al chèche l. Kòman, kòman? Mwen di sa. Eksplike m, m pa sezi. Ou di kisa? Mwen di sa, lòske mwen fini, lòske mwen fini, lòske mwen fini. Lè w fini? Lè m fin travay. Lè m fin travay, epi mwen menm, mwen pase al lakay mwen, apre mwen, mwen vin chèche l. Ah, ok. Lè w fin travay, ou pran moto, w al lakay mwen. Ya, epi m al dèyè machin, epi m pran. W al dèyè machin nan, epi kounye a pou w al chèche mennaj ou. Ya. Ok. Donk ou di m ke w poko remèt machin sa a, ke w t al chèche l la? Non. Men ou konn ki mak machin ou t al chèche l la? Ou di m sa talè a deja, Guerrier. Non, paske ou konnen se de machin n ap pale. Gon venn kote mennen l ale nan maten. Men m pa sonje a kiyès w al chèche l. Non, se a blan wi m al chèche l. Hein? A blan, Mercedes la. Ah, ok, yon Mercedes blan. E machin sa a, li nan garaj la toujou? Exact. Wi, wi. Ok. N a pral fini. Gary, di nou non, kisa k ap pase nan tèt ou nan moman sa la a? A kisa w ap panse? Oh. Bon, m devaste, Guerrier. M devaste nèt. M devaste, Guerrier. Epi, m devaste tout nèt, tout avwa m fin ale. Ke menm se jistis m mande. Bon. Jistis m mande, Guerrier. Kounye a, se poukisa w pa t rete lakay ou oblije te deplase?